Bonjour, bonsoir mes amours, bienvenue sur ma chaîne. Mwen di w byenvni, sa fè lontan ke mwen pa pote videyo pou ou, men kòm mwen te gentan di nou deja, mwen renmen nou anpil, m ap toujou fè efò pou mwen kapab pote videyo pou nou. Nou konnen se akoz de tan ki fè ke mwen pa pote videyo, ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, mwen di w byenvni. Avan ke mwen kòmanse videyo a, m ap di w si w fenk parèt, ou poko abòne avèk chanèl la, pwofite fè sa! Pa ezite abòne pou kapab wè tout sa ke mwen genyen pou mwen kapab pote pou ou. Videyo mwen pote pou nou jodi a, kòm nou gentan wè tit la deja, se kèk kesyon, kèk kesyon dwòl nasyon chilyen an renmen poze Ayisyen, sitou lè yo fenk kwaze ansanm avèk ou. Lè konsa nou menm fòk nou kapab byen plase tèt nou pou nou pa reponn nenpòt kesyon negatif. Paske egzanp, imajine w yo mande w, nan ou jwenn avèk moun nan li di w konsa, poukisa ou vin Chili? Ou reponn li ou menm ou di l konsa se paske Ayiti se yon peyi ki pòv, pa gen travay, moun pa ka manje. Non! Ou pa bezwen reponn konsa. Lè yo poze w kesyon sa a, ou kapab di konsa ke ou vin Chili paske ou te bezwen vwayaje. Yo mande w kisa w t ap fè, ou di konsa bon ou pa t ap fè anyen, se sou kont granmoun ou te ye oubyen ou pa t ap fè anyen paske pa t gen travay. Ou kapab chwazi yon bagay di, moute tèt ou. Ok? Tan pou nou ap reponn, n ap di konsa ke se paske Ayiti pa gen travay, Ayiti pa gen aktivite, se sa k fè ou vini Chili. Y ap panse nou pòv vre. Y ap pran nou mal. Se pa tout kesyon moun nan poze w epi pou kouri reponn li vou pou di konsa, bon pa gen travay Ayiti se yon peyi ki pòv se sa k fè mwen vini. Yo renmen mande w e kilè w prale nan peyi w. Humm gen moun ki di konsa yo pa prale, yo pa prale. Poukisa w pa prale? Paske Ayiti pa gen travay, ou t ap mal viv, ou t ap mal fonksyone. Ou pa bezwen reponn konsa cheri. Ou ka di bon, m pa konnen kilè m prale men m ap panse paske m renmen peyi m. Toujou montre ke nou renmen peyi nou. Paske peyi blan pa peyi w epi ou mèt wè y ap griyen dan avè w, yo pa zanmi w vre. Toujou montre ke ou renmen peyi w la, ou renmen kilti ayisyèn nan. Tan pou w ap desann tèt ou, w ap di konsa ke Ayiti pòv, Ayiti pa gen travay, Ayiti pa gen manje, w ap montre yo kote y ap tiye moun. Li pa fè sans. M dakò nan tout peyi genyen vyolans. Of course, tout peyi genyen vyolans. Tout peyi, tout nasyon, e menm si se pa tout, men nan tout peyi dans le monde entier, genyen yon grenn ki pa bon ladan l. Ok, m dakò sa. Certes. Men an nou chanje mantalite antan ke Ayisyèn, se nou menm ki pou jere kilti nou an, se nou menm ki pou chèche valè nou, pa desann tèt nou devan nasyon chilyen an pou n ap di yo, lè yo ap poze nou kesyon, pou n ap reponn yo mal, pou n ap di yo Ayiti pa gen travay, pou n ap di yo konsa Ayiti se yon peyi ki pòv. Nou konprann? An moute tèt nou pito. Ok, m dakò peyi nou pa genyen aktivite, peyi nou pa genyen dirijan, e se nòmal pou nou chèche travay, se nòmal pou nou ale nan lòt peyi pou n al fonksyone, m dakò sa, men an nou monte tèt nou pito. Pa montre blan ke ou mal, peyi w mal vre. Mwen menm m konn jwenn avèk yo, yo poze m dè kesyon, yo di m konsa, poukisa m vin Chili? M di ok, mwen vin Chili se paske peyi m. M pa renmen viv nan peyi m sèlman. Ayisyen renmen vwayaje, se sa m toujou di. M di konsa, a mucho haitianos gusta vivir a otra país. Por eso yo decir de vivir en Chile. Menm si m pa ka chache espanyòl la, men m chache yon pawòl, m di, me gusta mi país porque mi país es muy linda, muy linda, muy lindo. Me gusta mi país. Yo venir en Chile porque yo piensas que en Chile es un país yo vivir más buena porque muchas haitianos gusta vivir a otra país. Todas es personas dice, si yo vivir a otra país, piensas que es buena, más buena, por eso yo venir de vivir en Chile. Me gusta vivir a otra país, por eso yo vivir en Chile. Nada más, Haití es un país muy linda, tiene playa, tiene todas cosas mismas a otro país. Un solamente cosa que mala, no tengo un presidente que piensas a todo el mundo, él. Le falta un trabajo, misma en Chile. M toujou di konsa ke manke travay menm jan avèk Chili. Menm si m pa pale espanyòl, paske se pa yon lang ke mwen menm mwen ka kapte nan tèt mwen, men mwen toujou tankou bat pou mwen si ma di l, si yo a konprann li. Nou konprann sa m di nou an? Si y ap konprann tankou sa m di a, m ap fè efò pou mwen si m a moute tèt mwen, moute peyi m. Yo mande kisa w t ap fè nan peyi w? Mwen di, yo trabajo, tengo armas. E, tengo, kòman bagay la di menm? An espanyòl ou ka di l tankou lè yo di ou gen makèt. M bliye kòman m konn di. M bliye kòman m konn di yo wi. Mwen genyen. Kisa mwen genyen? An Chili, jan yo di l nan lang chilyen an, se konsa mwen konn di yo, men mwen menm mwen, se lè bagay la vin nan tèt mwen, se lè sa mwen sonje l, mwen toujou tankou ap bat pou m moute tèt mwen. Ou konprann? M pa desann tèt mwen pou m di konsa ke mwen mal, bagay sa yo, mwen toujou ap di konsa ke peyi m genyen anpil, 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 anpil bagay. Anpil bagay. Bon, m menm di peyi m gen anpil cuenta, anpil banco estado, anpil bagay, anpil, gen anpil, anpil moun gen gwo biznis. Mwen m di mwen menm pou m te vin Chili, m depanse anpil lajan. Men pa al desann tèt nou di konsa ke se fanmi ki te ba w lajan, oubyen sesi sela. Toujou montre ke ou menm se yon moun ki fò, se yon moun tankou ki espesyal, tankou ou te gen yon bagay ou t ap fè Ayiti, menm si ke ou pa t ap fè anyen, paske gen anpil se limena yo t ap fè, se jènjan ke yo t ap fè, yo bliye ke si yo gen yon avni.